fè sa yo, e kisa yo ye? Ebyen, lame dominiken, lame amerikèn. Hi guys, bienvenue sou chanel paw lan ki se Lakay News TV, se yon chanel kap toujou pote bon enfòmasyon toujou, kap toujou montrew, kap toujou e fèw wè kisa kap pase nan peyiw menm ke ou pa nan peyiw. Donk, avan n ale pi lwen nap salye tout abòne fidèl nou yo, ou menm e ki poko abòne, so nap di konsa avan w ale pi lwen pa bliye abòne avèk chanel lan e aktive ti klòch de notifikasyon pou ka toujou jwenn bon news, pou ka toujou konn sa kap pase, pou ka toujou konn tout aktyalite kap pase nan peyi Dayiti. Donk, w ap jwenn enfòmasyon sou baz 400 Mawozo, Lanmò 100 jou, bandi Izo, Ti Lapli, ensi ke Babekyou. Donk, e jan nou di w lan guys, nou toujou pote enfòmasyon pou ou, nou pa dòmi, nou toujou rete aktif pou nou chèche enfòmasyon pou nou kapab pote ba ou. N ap ba w enfòmasyon tou sou tout atis nou yo, sou tout aktè, aktris nou yo. Ebyen rete branche sou chanèl paw lan ki se Lakay News TV ki toujou pote bon news, ki toujou al chèche news pou ou, ki pou ba w bon enfòmasyon de tout sa k ap pase. Ebyen guys, n ap envite w ke w gade videyo sa. Gen yon pakou l ap fè sou kanal Panama. Ebyen, elikoptè sa yo te sòti maten an la, yo rive maten an vè zòn 9 è 12, 9 è 13, 9 è 14 yo. Yo te sòti Bahamas, ebyen kòm gaz yo fini, sa se enfòmasyon ke yo menm yo bay nan ayewopò Puerto Plata maten an, kòm gaz yo te fini, yo desann nan ayewopò a Puerto Plata, yo fin fè gaz, yo fin, yo dòmi, yo manje epi yo ale. Men gen dè dout, e lè elikoptè sa ap debake avèk gwo bri sa yo, gwo elikoptè sa ap debake, ebyen pèp dominiken an, yo fè dè videyo, yo di bon, e yo pral resi atake Ayiti atò. Ou konprann? Sa, w ap wè jounalis In Diario, Diario Libre, yo gentan rapòte sa, di bon, te gon panik, men akoz yo wè elikoptè yo pran vòl, yo retounen pou Pòtorik, yo te Bahamas, yo vin fè gaz nan ayewopò a, kòm li rete tou prè yo, yo retounen Pòtoriko, ebyen, tansyon an vin bese. Men toutotan ke elikoptè sa yo te la, chaje sòlda nan yo, ebyen, te gen yon ti panik nan bò dominiken yo tou, paske pa bliye, yo te desann nan zòn Puerto Plata, se prèske tou prè Okap Ayisyen, ebyen, yo ale. Yo ale, yo retounen Pòtoriko, ebyen se yon, selon sa kolonèl Joe Mark rakonte laprès dominikèn nan, ebyen se yon pakou, yon patwouy ke y ap fè, ebyen yo te vin fè gaz sèlman nan ayewopò Puerto Plata, ebyen yo retounen pou Pòtoriko. E Galvez, ki enfòmasyon gen sou sa? Alò, ki sa w tande tou, an plis, paske se klèman yo wè li, anfèt, nan tout, anfèt, nan anpil medya dominiken, notaman Listen Diario, m wè yo pale, anfèt, nan dènye jou sa yo, anpil de Babekyou. Ki sa w panse, sa w tande ki eksplike sa, anfèt? E laprès dominikèn nan, a nivel nasyonal, pale anpil de, non sèlman de Babekyou, yo pale de 400 Mawozo anpil, yo pale de Gran Ravin, yo pale de tout moun sa yo. Men, e resaman la, nan dènye mesaj ke entèvyou ke Babekyou ta fè avèk laprès nasyonal entènasyonal la, e gen anpil entèpretasyon ki fèt. Or, e gen dè medya an Dominikani ki te pwopoze dè medyatè e pou te menm vin pale avèk Lanmò 100 Jou, pou te menm vin pale avèk dè medyatè, paske m ap di w, menm si w tande gen moun k ap pale, gen dè rasis dominiken k ap pale, on gwoup, men la Repiblik Dominikèn genyen anpil konfyans pou Ayiti jiska kounye a la. Or, e nan moman sa m ap pale avè w la, gen yon 45 pousan de Ayisyen ki detache a lame dominikèn nan. Laprès dominikèn nan, kòman l wè sa yo? Ebyen, tout sa yo di nan jounal sa yo, ebyen, yo ta renmen wè Ayiti nan yon lòt mwayen, nan yon lòt faz. Ebyen, yo te menm mande, yo te menm pwopoze dè jounalis tankou Nuria Piera, e Dany Alcántara, Geraldino González, Consuelo Despradel, e Álvaro Albero Hijo, tout moun sa yo ki konnen Ayiti trè byen, ki kapab pale avèk, negosye. Pa egzanp, gen jounal sa ki te pwopoze 4 medyatè pou pale avèk Lanmò 100 Jou pa rapò a nasyonalite, nasyonal ameriken yo. Men tout sa yo gen yon preyokipasyon. Pa bliye jodi a la, gen yon bagay pou nou pa ka kache. Fò nou mete l deyò kanmenm. Jodi a la, pèp dominiken an ki nan fwontyè a, tande byen, pèp dominiken nan fwontyè yo, san Ayisyen, yo pa manje. M ap redi w sa ankò. Pèp dominiken ki Jimani, ki Elias Piñas, ki Pedernal, ki Dajabón, san Ayisyen, yo pa manje, yo pa vann, yo pa bwè. Pa manje oubyen pa anyen? Non, m pa tande byen non. Ki, ou di. Kòman w eksplike sa? Kòman w eksplike ke 100 Ayisyen yo pa manje oubyen yo pa anyen? Bon, egzakteman, pa egzanp, lè fwontyè a fèmen Jimani, Ayisyen pa rantre menm. Machin pa rantre, machin pa monte. W ap wè, si yo fè 3 jou fèmen, w ap wè Dominiken ap plenyen. Dominiken menm fè grèv, yo fè manifestasyon pou ke fwontyè a ouvri. Paske se Ayisyen ki pèmèt pitit yo al lekòl, se Ayisyen ki pèmèt yo peye kay, se Ayisyen ki pèmèt yo achte moto, se Ayisyen ki pèmèt yo achte bis. Tout bis sa yo ki Jimani an, k ap fè Sendomeng, Ayiti, se Ayisyen ki pèmèt yo achte yo. Ò, si Ayisyen an pa rantre, kòb pa rantre nan men yo. Nan sans sa a, ebyen, moun sa yo depann de Ayisyen, malgre e odela de tout pwoblèm ke Ayiti genyen ladann nan, ebyen, pèp ayisyen sa kontinye ap okipe yon lòt, ap okipe yon lòt pèp, ki se pèp dominiken sa nan fwontyè a. Tout fwontyè yo nèt an jeneral. Depi yo fèmen, Ayisyen an pa antre, Dominikani gen pwoblèm. Donk gen ti mwayen nan men otorite ayisyèn yo pou ke nou ta kapab omwen negosye, byen diskite, echanje sou relasyon antre 2 peyi sa yo san nou pa bezwen fè lagè. Wi, non, ebyen, p ap janm gen lagè avèk Dominikani Ayiti, p ap janm gen lagè. Paske m ap redi w sa ankò, Gary, jodi a ou genyen 45 pousan nan militè dominiken yo e lapolis dominikèn nan se Ayisyen yo ye. Tande byen sa m di w la. Afè lagè a, sa se son bagay yo pa janm pale, sa p ap janm egziste an Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Kounye a la, kisa nou ta dwe fè, otorite a dwe fè pou nou evite pwoblèm nan? Men sa pou nou evite fè. Li trè senp. Demen maten, Travo piblik ta dwe pran yon konpani sa ki fè asfalt la, ale avè l Malpas, asfalte zòn nan. Paske Dominiken, yo vin achte diri. Se la yo achte diri, se la yo achte pwa nwa, se la yo achte wonm, se la yo vin achte. E lè y ap vini, yo vini pa santèn. Lè dimanch maten, lè samdi maten, w ap wè prè de 40 bis vini, yo kanpe, chak vin achte diri, sa, y ap vin achte bagay ayisyen nan fwontyè yo. Ò, nou menm, kòm nou konnen y ap vin achte nan men nou, e lè yo vin achte, yo achte kach nan men nou, kisa nou ta dwe fè? Ebyen, kreye des marchés binationaux. Mache a bèl mache, byen pentire, byen striktire, avèk kontwòl sante piblik, kontwòl ministè di komès, asfalte zòn nan, elimine kochon yo, elimine kabrit yo ki nan mache a, fè yon bèl bagay. Lè sa nou, n ap ka pale avèk yo. Men toutotan yo menm, yo wè w rantre kò Sendomeng, nan Langkouzè, tou nèf, machin nan tou sal. Yo wè se on san sal ke w ye, yo pa okipe w non. Yo wè se on malpwòp ke w ye. Paske si w pa se on machin pou 120 000 dola ameriken, ou pa sanse lakay ou, yo wè se on san sal ke w ye. Yo trete w kon san sal. Yo pran yon vye fanm ki gen yon fo perik. Yo lage w, yo trete w tankou yon sangwen, men yo pa trete w tankou moun. Paske yo wè, ofèt ou pa moun tou. Men Galvez, e ou di ke kesyon lagè ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn nan pa gen sa pyès. Men kisa ki eksplike ke sè dènye jou, lame dominikèn, yo deplwaye sou fwontyè a, elikoptè, etsetera. Kisa ki eksplike sa daprè ou menm? Premyèman, m ap di w, depi sou Leonel Fernandez, e lè gouvènman dominiken, ameriken an te pwopoze la Repiblik Dominikèn pou yo kraze lame. Yo te kraze lame, Fernandez di non. Fernandez di non, e tan m kraze lame, m pito kreye yon lòt kò espesyal ki se sispann pou veye fwontyè a. Men, swit a kowonavis ki genyen la, e answit, lè yon touris debake nan ayewopò Las Americas, li debake nan ayewopò Joaquin Balaguer, li ap fè dè santèn de kilomèt pou rive Punta Cana, e se sa k fè leta te oblije inogire yon ayewopò Punta Cana, paske gen anpil touris tankou Jennifer Lopez, Marc Anthony, e Vin Diesel, tout moun sa yo debake Sendomeng, ebyen pou y al jwi, ou gen wa Juan Carlos pandan yon pakèt moun debake Sendomeng. Kounye a la, lè moun sa yo debake nan kapital la, ebyen wout la pou yo pran a Punta Cana li trè danje, gen anpil moun ki mouri konsa. Ebyen, leta dominiken, Abinader, pandan l monte la, ebyen gen 6 antreprenè ewopeyen, ebyen ki deside konstwi de gran otèl nan labè dèzèg, Bahía de las Águilas, ok, an palan de plaj sa ou wè ki anfas Ayiti a, pa rapò a Ansapit. Ebyen, kisa yo deside fè? Yo deside montre òganizasyon entènasyonal yo e sektè prive entènasyonal la montre yo ke wi, yo gen garanti, wi, yo gen yon lame k ap veye tout bagay pou yo de jou e nwi, e tou, avyon sa yo pa t janm konn vole okenn kote. Pa egzanp, ou gen avyon Los Tucanos, avyon sa yo, Leonel te achte yo o Brezil. Ofèt, yo te mal achte, jiska mentnan gen 2 moun ki an prizon. Gen yon kolonèl ki nan prizon ak yon jeneral ki te achte avyon an, yo te ba yo 1,5 milyon dola anba tab, yo arete yo pou sa. Jiska mentnan yo nan prizon. Men avyon sa yo depi yo achte yo, pa janm fè anyen avèk yo. Yo pwofite vole yo nan fwontyè a, men se pa gen depa yon lame pou vin atake Ayiti ditou. M ap ba ou, Gary, Menm si Ayiti ta tounen an sann, lame dominikèn toujou pè Ayisyen. M ap redi l ankò. Menm si Ayiti ta, menm si wè ta, tout moun ta mouri nèt, sèl Gayi rete. E se sou sann nan nèg yo rantre, y ap fè sann nan, paske Ayisyen pa jwe. Pale de la yon gè ant Dominikani e Ayiti, se yon bagay absid. Paske mwen di w ankò, nou genyen 45 pousan nan lame dominikèn nan ki se Ayisyen. Oke, pitit Ayisyen ou pitit Ayisyèn. Paske jodi a la, gon fanmi k ap kreye, k ap grandi nan lil la, nou pa konnen l. Se fanmi dominikèn nan avèk ayisyen an, nou pa pale de li. Paske jodi a la, gen prè de 200 000 timoun ki fèt de 2010 a 2021, ebyen pitit dominikèn avèk ayisyen. Timoun sa yo gen 2 repiblik, li gen Santo Domingo, li gen Ayiti. Timoun sa yo, sa w pral fè avèk yo? Yo pale kreyòl, yo pale espanyòl, sa w pral fè avèk yo? Manman yo ayisyèn, papa yo dominiken, sa w pral fè timoun sa yo? Sa vle di ke gon fanmi k ap grandi nan fwontyè la, ebyen fanmi sa, an 2050, se li k ap gen repons nan 2 lil yo. Fanmi sa. M ap redi l ankò. Nou gen prè de 200 000 timoun ki fèt de 2010 a 2021. Manman yo se dominikèn, papa yo se ayisyen. Manman yo se ayisyèn, papa yo se dominiken. Timoun sa yo, yo pale kreyòl, yo pale espanyòl. E yo lekòl, yo nan inivèsite. Yo blan, yo nwa, yo tout koulè. Disi a 2050, si m ta la toujou, oh, Gary, ou kwè m ap la toujou? Ou kwè m ka la toujou? W ap la, Galvez. Ah, m ap la? Bon, ok. Bon, si m ta la, w ap la tou, enben n a wè repons sa n ap chèche jodi a la, e timoun sa yo k ap gen pou vin ak repons lan. Men mwen menm, gen anpil moun ki wè l kòm yon demonstrasyon de fòs. Donk pou l enpoze fòs li, piske diplomasi se rapò de fòs, relasyon entènasyonal se rapò de fòs, yo wè l kòm yon deplwaman ki pwouve ke la Repiblik Dominikèn se yon pwisans montant pa rapò a Ayiti. Li montre fòs li, ou pa wè l ang sa ou menm, Galvez? Mwen pa nan, mwen di w se yon dra y ap kouvri. Se yon dra yo tann pou yo bouche je antreprenè touristik yo ki gen pou vini, ka vin eksplwate sid la, an jeneral. Men m ap di w, li pa yon danje, pa yon rapò de fòs. Ou konn poukisa? M ap di w. Ou wè si m ta fè istwa avè w, bon, m ka tounen avè w an 1862. Ou genyen, an 1862, jeneral Santiago Rodriguez, le 23 février 1862, ebyen, ki ekri Fabien Fry yon lèt. Ebyen, prezidan dominiken an anvwaye jeneral Santiago Rodriguez, yo ekri l yon lèt, yo vin mande Ayiti èd militè, paske alepòk, Sendomeng pa t gen ni avyon, ni elikoptè, ni bato, ni anyen. Ebyen, lè, wè sa se listwa. M vle nou ekri sa nan istwa nou. Ebyen, lè jeneral la rive Ayiti, prezidan Fabien Fry resevwa lèt la. Ebyen, prezidan Fabien Fry voye le colonel Antoine Joseph Jean Baptiste avèk 800 sòlda. Yo pati pou Santiago ki te gen non ki rele Bayaha. Se non l sa. Li pa t Santiago non, li Bayaha. Li vin Santiago, se aprè 1863, aprè ke Ayisyen, lame Dayiti, fin venk Espanyòl yo. Yo touye tout. La guerre de la Restauration. Tande byen, le 16 août 1863, lame Dayiti siyen non l Santiago an lèt, an grann lèt, kòm lame ki kraze Espanyòl yo. Nou te kraze Lafrans, nou kraze Espay tou. E sa k fè Espay pa zanmi nou. Espay pa zanmi nou. Ou wè gon seri de ONG ann Ayiti ki rele Caritas, se ipokrizi. Paske Lespay, lè yo te vle fè sa yo vle avèk lil la, ebyen Ayisyen, lame Dayiti sa w wè la, jodi a la ki tounen, lame Dayiti sa w wè jodi a la, jeneral la, bon m ap ba w, avanyè, m wè yon militè ayisyen nan ri Chavann nan la, k al achte yon pate, misye tonbe, lè l tonbe se yon pat pate wi l al manje, lontan ou pa t konn sa non. Lame sa w wè jodi a la n ap pase anba rizib la, lame sa w wè jodi a la n ap jwe avè l la, e se lame sa jodi a ki pèmèt Repiblik Dominikèn sa l ye jodi a la. Nou restore yo. Le 16 out 1863, ebyen lame Dayiti te ranpòte viktwa sou Espanyòl yo. Tande byen! An 1875, le 28 janvier 1875, le prezidan ayisyen Michel Domingue e le prezidan dominiken Gonzalez, ebyen Ayiti rekonèt Repiblik Dominikèn kòm yon peyi lib e endepandan le 28 janvier 1875. E aprè dat sa, yo vin dekrete jodi a la, avni ki rele avni Abraham Lincoln, ebyen non l se te Fab Jefwa. Oke, yo te fè l an rekonesans de apui Fab Jefwa te pote pou ede Repiblik Dominikèn gen endepandans li on dènye fwa. Aprè sa, yo vin transpòte le non prezidan sa, yo enskri l nan Panteyon Nasyonal. E sa fè m mande tout Ayisyen, pandan nou Sendomeng, nan yaya kò nou, Rantre nan Panteyon Nasyonal la, nan bò goch la, n ap wè kote yo ekri Fav Jefwa. Paske yo rekonèt Fav Jefwa te pote anpil bagay pou yo, yo pa engra, yo rekonèt sa. Jodi a nou menm, si nou vle ba Fav Jefwa valè, Laripiblik Dominikèn, se nou menm, se pou nou sispann voye Sendomeng e machann siman, machann zen, machann machin, machann fè, voye de moun konsekan. Nou gen CEDI la, nou gen ANDC la, jèn sa yo prepare, yo fouge. Olye ke jèn sa yo nou voye Ozetazini, y ap pase mizè, an nou voye yo nan diplomasi an Repiblik Dominikèn, paske yo prepare pou sa. Nou pa fè sa. Nou voye de sangwen avèk sangwin, sangwinèz, nou voye yo pou y anmède peyi. Anfèt, se kòmsi m ta di w, li te nan lari, li vin nan salon. Li te nan lari Facebook epi l vin nan salon Instagram. N ap pale avèk Raldouz. Excuse me, boss. You have a text message. Monsieur Raldouz, je ne te connais pas. Je ne te connais pas et tu ne me connais pas. Je suis désolée. Ok? Kòman mwen fè te nan pale avèk Raldouz? M oblije fè yon ti Excuse me, boss. You have a text message. Dirèk, m oblije fè yon ti.